that. I didn't matter boy Francis, man. So, fin di m l ap vini. Antouka, mwen m te gentan fin bagay deja, mwen m deja wè sou bon mwen. Oh, bon, mwen lòt ti fanm sa, petèt m ta ba l yon ti randevou la, nou va kwaze talè, talè. Kot nimewo a, kot nimewo a, ok. Mwen l ap sone. Alo? Wi, alo? Wi, bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. M anfòm, wi. Ou wè kiyès? Non. M panse ke nou te kwaze talè an, epi moun ou te fè enpak sou li a, cheri. Ok, wi. Wè, vwala, wi. Kòman w ye menm? Anfòm? Wi, m byen anfòm, wi. Ou te byen rive? Kòman? Ou te byen rive? Wi. Alo? Wi, m la. Ah, ok. M just mande èske ou te byen rive? Wi, m te byen rive. Ah, ok. Ou konnen depi aprè m fin wè w la, m pa janm sispann panse avè w. M ta renmen nou kwaze ankò, wi. Ah? Sa w ap fè la? Ou ka fè yon ti deplase kote w ye a, paske m pa tande w twò byen. Ou mèt pale. Ok, la m tande w. Toujou konsa, so m pa janm sispann panse avè w depi lè n te kwaze an, m ta renmen wè w ankò. Ok. Donk, m panse imedyatman disponib, m ap ok. Ok, sa w ap fè pita? Pita? Pwogram nan se sèlman 7 è pwen. Ah, ok. M panse ke pita, sa w panse si n ta wè nan bar ki pi ba a, kote n te kwaze a? Ya, pita blòk 5, 6 è. Dakò. Byen, ok. M te kontan tande w. Bye. Dakò, m ap pale. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va et toi? Ouais, ça va. Kijan w ye? Epi sa? Non, non. Sa va la? Michael. Se sa. Bon, depi lè m wè w vin anba la, m pa santi m alèz kou chak lè m wè w, ou gon enpak sou mwen. Oh my God, ou serye? Ouais. Se sa. Mwen pa t wè lè m ka di m kisa. Antouka, sa la bal ou pa la. Wè, konsa t pale de nou. De nou? Wè, paske chak lè m wè w, ou fè enpak sou mwen, mwen ansanm avè w, mwen gen bon relasyon. Ah bon, ban m di w, non, èske w panse, kòm ou renmen m pa gen pwoblèm, m pa ka gache renmen w lan. Men, èske w ka ban m tap, èske w ka peze kou m, paske mwen yon ti inosan, mwen bebe la lò. Wè, men pou ta verifye tout sa, fò n ta nan relasyon, chè. M konnen depi se fi, fòk se tankou nèg tan pou l benyen, dezèdtan pou l makiye. Donk, m abitye avèk yon ti jan de sa. M panse w te ka plis panse Non, m pa met sa nan tèt mwen, paske m se yon gason, m pa janm kòmsi mete echèk la nan tèt mwen, m toujou met reyisit. Pou rezon la. Pitit, zen m ba ou la. Ban m zen an sèm. Avè nou pa janm jwe menm tankou mwen, on ti bebe. On ti bebe m kwaze, on ti bebe la la. Li di mwen li renmen m, li vle epate m. Waw. Serye? Sa w di l? Ah, m di l ke ka ban m tap, paske ka beze m ti inosan li mwen. Kòman ti inosan, peze kou ladan l tou. Sa w panse? Men koze, jan m wè w la la w nan tout bagay sa. E ou menm? Sa w di m la, peze. Hey, wow. Ah, bon, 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 ban m zen, ban m zen. Anvè konn ap monte lakay ou. M kwaze yon nèg li sou. Sa w di m la? Tande, moun ap voye kòb atè. Lè m poze bon kòb, e ki vye tete kòb, fo kòb, li menm. Sa w fè? Bèl. Ok. Ou konnen depi jou ke nou kwaze an, epi nou avè kòmsi tout jan de dyalòg n ap antame, tout sa ke n ap antreprann, donk, ou konnen mwen nan ou, kòman m te ka di sa? Yon fiti, yon moun ki te ka mennaj mwen, ki te ka la pou mwen, pou fè kè m kontan. Paske depi m ap pale avè w, m toujou santi m byen. Mwen wè yon bagay ou potko konnen nan tout sa, se ke ou deja angaje ansanm avèk yon moun. Angaje? Nan yon relasyon. Donk, mwen kwè ke pa gen okenn moun ki lib sou tè a, paske nou gen manman nou, nou gen papa nou, nou gen fanmi nou k angaje nou. Sentimantal, nou gen mennaj. Sa vle di sa, sa w ap di la yo. Men mwen menm, se yon moun ki toujou prè pou m, kòman m te ka di sa, aksepte tout bagay. Aksepte tout bagay. Aksepte tout bagay. Wè, kòm si te nan tèt mwen, sa k fè m di w ke nou ta sipoze ansanm nan. Paske gen de bagay m pa menm bezwen di l, ou gentan wè kisa mwen pral di. So, ou prè pou m pran tout mennaj ou. Se pa sa m di, èske w ap dakò pou mennaj mwen mennaj ou tou? Non, l p ap mennaj mwen tou non. Men m panse ke vi avèk jan m pral trete w, jan m pral ba w lanmou, donk, mwen kwè ke se mwen k lòm espesyal la. Oh, ou serye? Ou wè sa, wi, pitit. Ou wè sa fè m pale chak jou, wè s nan yon baz. Ou wè s prèske pa gen tan pou mwen nan vye bout kay la. M pa wè sa. Ebyen, vrèman, degaje w, e nèg ou. E bout sak ou, e vant ou. Degaje kò w. Mwen la bal vag pitit paske m pa kapab ankò. Chak jou nèg la rete nan yon baz, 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 baz la pi enpòtan ke mwen. Ou fò ba l atansyon, ou fò ba l afeksyon nòmalman. Bon bagay m pa fè pou Wes. Bon m bay Wes tout sa l bezwen wi. Bon m ba li yo, kisa m pral fè pou li ankò? Li rete nan baz baz. Kite l sòti pi avè l. Eseye konprann li. Kòman m konprann li an? Si m bezwen prezans Wes nan kay la m pa ka jwenn li? Pale avè l. Oh, sa m pral di l? Bon m pale avè l deja, w ap di m pale avè l. E vag wi pou m bay Wes. Bon m pa ka di anyen. Anfèt m pa ka di anyen nan ka sa. Yeah, vrèman jan w di. Donk, so, tanzavon chak jou, deja vrèman panse m, donk, se youn nan bagay ki toujou fè m vrèman, vrèman, vrèman byen. Se, ta di, gen de bagay, gen de pèl, gen de dyaman, so, se bò kote m, se nan bra m. M tande tout sa w di yo, m finalman konprann tou. Donk, m panse n ap gen pou nou pale plis si gen yon lòt, si tankou la m gen yon lòt bagay m ka di w, n ap pale nan telefòn. Paske m yon ti jan prese, m vini depi. Mwen m espere ke tout sa w pral di m se alo Wes, wi, m aksepte tout bagay. Wè, gade, gade kisa w gentan fè m la. Aksepte ak kisa? Ou gentan chame m nan souri m, cheri. Wè, gade, ou refè l ankò. Ou refè l ankò. E konprann m pa konprann aksepte dabò. Èske se aksepte? Jis pou fè kè m kontan. Mennaj mwen an, mennaj ou. Non. Jis pou fè kè m kontan. Sa bon. Ok, m oblije ale. Paske lè an gentan ap voye a cheval, donk, o nivo de tan, m oblije ale al fè sa pou m al fè pou mwen. E poutan m te espere pase tout rès tan avè w la. Malerezman, nou p ap ka pase tan jodi. Yon pwochèn fwa. Dakò. Bye. M ap bay Wes vag. M pa konseye w, m pa ba w ide a, m pa ba w ide a. M pa kapab bese, kisa w vle m fè? Mwen m pa ka fè anyen pou ou. M pa ka di pou kite ak pa kite l. Rose kòmanse nève m. Eseye konprann li tou. Eseye konprann li nan kisa, Betty? Oh. Sa vle di pou Rose fè tout vi l nan yon baz. Ou ka fè l pa ale ankò. Ah, Betty. Li manke yon bagay. Kisa l manke? Kisa m pa bay Rose? M pa konnen. Oh, gon bagay Rose mande m pa ba li l nan kay la. Antouka, m pa konnen. Bon. Ann ale non, m pa pase anyen non, m pran yon. Kòm malerèz, m pran yon ewo. Ebyen, achte bagay la. Kote m jwenn lajan sa? Wè, e de menm de pye m ye, wè m gen lajan. Oh, malerèz wi, besti. Besti tèt anba. Bravo. Kounya ou m gon besti m vin la, menm on tou, menm on, ah, besti ou fè m wont. Menm on besti ou pa ka achte pou mwen. Ah, besti. Achte l. Si m te vin a lajan, m pa vin a lajan. Mwen, sèl telefòn mwen ki nan men. Sa se pou ou? Telefòn mwen. An wa e pòch, m ap di gad nan. A bon, gen valiz, gad nan valiz. Malerèz ou ye. Lè w al lakay ou, sa w ap fè? Sou de pye w. Mwen sou de pye w al lakay ou? Sou de zago. Koze. M konnen w abitye mache sou de zago. Y ap vin sou moto sa la. Oh, y ap vin dèyè besti. Besti. Ebyen ale non, m ap pran ti tan la toujou non. Men ok sèm. Sa m ale. Dakò. Mwen pa renmen ekri m. M pa konn sa w ap tann. Oh. Freo, kann sa dous anpil wi baz. Sa gen sik ladann li baz. Toujou ap pale kaka ou menm. Ann pale kaka wi. Yo, ann degaje nou fin manje kann sa tande men, pou nèg yo pa vin ateri sou nou la. Ann pa di sa. M pa wè w menm non menn. Mwen pa wè w monchè, bon m toujou nan baz la. Depi kilè w pa wè m? M gen nenpòt yon semèn m pa wè w monchè. Wè semèn sa baz. M fè semèn sa etène menn. Etène ou te malad menn? M ta frape kann nan nan figi misye wi menn. An kòmsi w malad ou pa di moun sa menn. Ki bagay malad sa menn? Kay yon fanm menn. Nan gèt w ap chanje non baz. M di m chanje? W ap chanje monchè. Sa telefòn ap sone menn. Kisa sa? Yon ti grenn ankò. Alo? Ya cheri, m poze m la wi. Jodi a pou nou rankontre? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. E pa raple ba. Touswit. Touswit la, ok? E bon mwen, nan 10 minit m ap rive sou. Tchaw. Ou serye baz? Yo. Fanm wi? Yo. Wè sa? M pa konn konbyen jou m ap frape. M etènye ankò, tande. Mwen gèt. Non men, al tèt nou frè m. Mete kann nan pou mwen. Yo. N ap ale menm? N ap ale. Yes, yes. Nan gèt. Se fòkè mesye. Hey! Men ok frè m. Sa m pral fè la kounya? Ban m tou al nan baz.